Gen yon jounalis ke se, ey, ey, respekte jounalis la menm, yo, non, respekte jounalis la. E majistra w la, majistra w la, non, pwoteje jounalis la, ok, respekte jounalis la, respekte jounalis la. Ey, ey, respekte jounalis la, respekte jounalis la. Ey, respekte jounalis la. Majistra w la, majistra w la, ou wè. Majistra w la. Majistra w la, ou wè, ou wè majistra, ou wè sa k ap fèt. Ou wè sa k ap fèt sou jounalis yo, ou wè. Majistra, ou wè sa k ap fèt sou jounalis yo. Oh. Pran, pran videyo a, pran. M pran, m pran, m pran, m pran. Oh. Gade kòman nèg la ap maltrete Pran, pran videyo a, mouche. M pran, m pran. Nou desann mesye, jounalis nou ye. Nou pa ka kite sa fèt la non. Ajan lameri yo k ap fè dezòd sa k ap tire konsa. Non, fò nou desann. Yo pa wè jounalis. Non, non, oh. Sa nou ye. Nou pa ka kite ap maltrete moun yo tou non. Rele majistra a. Rele patwon. Kiyès moun? An nou rele majistra. Hein? An nou rele kenn nèg, fè travay an nou. Wi. Pa rele kenn nèg, fè travay la. Men Patrick anba wi. Men Patrick wi. Mesye an nou desann pa. Pa rapò a entèvansyon ke y ap fè nan zòn nan. Kòmsi mesye yo menm yo tire anpil espas la, yo tire anpil katouch nan espas la, yo menm arete e bat ajan, alò yo bat sekirite, alò yo bat moun ki twouve yo nan espas la paske te gen anpil, te gen anpil mekanisyen ki twouve yo nan zòn radyo a. Èske entuisyon w di w se swit a emisyon an ki koz tout bagay sa yo? Pa gen kenn fason pou pale de vil Kap Ayisyen pou pa pale de jesyon majistra yo ki trè trè katastwofik. Pa gen kenn fason pou pale de komin Kap Ayisyen san pa endekse majistra yo ki yo menm la nan tèt meri a, ki tout moun ka konstate jodi a pa vrèman gen kenn aktivite ke yo reyalize pou kapab jere vil Kap Ayisyen. Ebyen nan sans sa nou menm kòm jounalis nou twouve li enpòtan pou nou te kapab analize tout pwen sila yo e pou nou te kapab ede oditwa pa nou an konprann. Ebyen moun sila yo menm, y ap jere vil la, yo nan tèt mèri a se vre, men an tèm de reyalizasyon nou pa remake gen anyen ki fèt, e nan sans sa nou menm nou panse ebyen moun yo nan mèri a yo menm yo pa fin kontan pa rapò a jesyon sila yo. Sa vle di ke se a la suite de emisyon an ki koz tout bagay sa yo rive. Anviwon 30 a 40 minit aprè emisyon an. Tout à fait, mèsi. Tout mè yo bay yo jodi an swit a gwo aksidan ki rive oubyen ensidan ki rive nan ri 5 lan? Wi, se sa. Donk, sekirite lamèri epi sekirite majistra Patrick Almonord e majistra Isaac Pierre-Louis. Donk, yo fè agresyon sou nou menm plizyè jounalis, e pami lèkèl mwen menm ki te la. Donk, ou kapab konstate ke gen yon sekirite li menm yo rele Ti PHTK isi pou li, li menm li rale badj mwen nan kou m. Li rale badj mwen nan kou m, epi misye li menm li rale telefòn mwen nan men m. Li fese telefòn nan atè. Donk, yo fè nou plizyè menas. Donk, gen nan yo ki di ke donk, sa poko fini. E yo menm, nenpòt kote yo jwenn avè nou, donk, y ap kontinye fè sa yo gen pou yo fè a. Nou menm, ki se dè jounalis, donk, se mikwo nou nou gen nan men nou, se telefòn nou ki nan men nou. Donk, e nou menm nou la pou nou enfòme, nou pa gen zam nan men nou. E sa te etone m, an prezans de majistra yo, donk, e se yo menm, n ap pale de, nou vle pale de majistra Patrick Almonord e majistra Isaac. Majistra Isaac. Donk, sekirite yo menm, yo bastone nou menm, yo kraze. Ou pran anpil kou? Wi, m pran anpil kou, yo frape m. Yon sekirite, Ak kisa yo frape w la? Li frape m. Ak kisa? Men oubyen baton oubyen? Gen youn ki te gen yon baton pwen nan men l. Donk, li menm ki agrese nou, epi jan n di la, wè yo chire badj mwen, e yo fese telefòn mwen. Non m se Altidore Lecavois. Altidore Lecavois, di nou, Swit a kisa? Kote bagay sa soti? Sa k fè, sa k fè sa? Sa yo eksplike nou. Donk se yon emisyon ki te genyen nan radyo Sovè. Mwen menm kòm jounalis, m te prezan nan espas la. M pa t prezan nan espas radyo a. M te prezan nan espas la pandan ke lamèri vin remoke seri de machin yo menm ki te pake sou twotwa a, sou boulva a. Donk se konsa, pandan m ap fè imaj, epi m gade ke gen yon konfrè jounalis ki rele Erny, li menm k ap travay pou Scoop FM. Donk m gade gen yon sekirite Patrick, sekirite Isaac li menm ki avanse sou li pou l kapab bat li pandan ke li menm l ap eseye mande majistra kisa k pase. Donk mwen menm, telefòn mwen nan men m m ap fè imaj. Donk se pandan m ap fè imaj, m wè ke y ap bastone konfrè la e gen yon lòt konfrè ki rele Milien ankò, m wè nèg yo ap pase, m ap fè imaj, epi ti PHK ensi konnen an li menm, li rale bat jwenn nan kou m, li frape m nan lestomak, epi li rale telefòn mwen, li fese l atè. Donk, tou sa, e nou menm nou denonse sa k rive a, e ke nou menm, jodi a nou te vin pote, aprè aksyon an nou vin pote yon plent nan enspeksyon jeneral, e nou swete ke lajistis li menm li fèt pou ke nou menm jounalis k ap fè yon travay ki nòb, ki se enfòme popilasyon an, fòme popilasyon an, e kamera nou ki nan men nou, ki viktim de zak britalite jodi a de plizyè ajan sekirite lameri ke lajistis li menm li kapab fè swivi nan kad dosye sila. Gen yon videyo k ap fè viral. Èske nan bagay sa se ou menm sèlman ki te pran kou nan pami tout lòt jounalis yo? Donk gen plizyè jounalis e jan m di l la, mwen menm Alsole Kapwa TV e m viktim, epi gen jounalis Erly li menm ki viktim e jounalis Milien. Donk plizyè nan nou, nou viktim de sa k pase la. Donk nou denonse e ke nou menm nou swete ke jistis fèt nan dosye sa dezòmè e pou ke dwa jounalis yo kapab. Maten nou okouran se gen yon emisyon ki t ap fèt nan radyo Solèy maten an avèk patisipasyon plizyè jounalis. Objektif la se te fè yon bilan de otorite nan peyi a, ke se swa otorite nasyonal, ke se swa otorite lokal. Emisyon fèt jan abitye fèt la. Paske tout moun konnen ke jounalis la pa la pou l di lè tren an rive a lè. Donk, kòm dabitid, emisyon dopinyon pa èt kritik, sa a sèten nivo ki ta dwe deranje kèlke otorite. Li te 10 zè lè emisyon an fini e te genyen anviwon 5 a 6 jounalis nan espas Radyo Souveni ki twouve li nan ri 6 boulva Okap. Pandan ke jounalis yo emisyon an fini bò 10 zè, moun ki te ozalantou de radyo a oubyen oditè ki te lakay yo te kapab tande de ti bri anba, plizyè rafal de katouch. Pa kiryozite jounalistik, jounalis yo al gade pou yo wè kisa ki genyen. E de la etan, kisa jounalis yo remake, se son des agents de la mairie ki t ap britalize des mekanisyen ki anba radyo a, ki abitye travay la a. Se la mairie ki ap tante leve. Jounalis yo ki toujou a la rechèch de lenfòmasyon. Yo ta fè djòb jounalis yo, ki se enfòme popilasyon an kòm se youn nan misyon yo. E sètalò, dè ajan de la meri klèman idantifye, dayè videyo disponib nou tout kapab wè, ame de tout zam, manchèt, tout lòt zam ke n konnen yo. Yo te kapab remake ajan lame yo t ap tire a bou pòtan e a wotè dòm. Tout moun te kapab konstate sa. Sa ki enpòtan pou nou nan kesyon an, les journalistes qui étaient là, ils étaient clairement identifiés. Non sèlman Patrick Almonor majistra Okap abitye avè misye, m pa konnen pou lòt la ki te la, èske yo konnen misye. Des agents de la mairie qui étaient présents également, yo abitye a mesye yo, sa vle di yo konnen yo. Yo souflete jounalis yo, Erly Milien, nèg yo bat nèg la, e yo souflete l jiskaske linèt ki te nan zye misye soti tonbe. Nou wè sa a plizyè nivo. Premye nivo a, poukisa sèt operasyon te vin fèt dirèkteman anba radyo a, aprè yon emisyon Trè woule k te gen. E se si trè kritik. Poukisa se nan espas la? Sa se premyè kesyon. Dezyèm kesyon. Poukisa jounalis yo pa t reprezante ankenn menas pou vip a ki te la epi nèg yo wonfle jounalis la konsa? Te gen yon ajan sekirite ki te la k di jounalis yo, mesye Okap piti. C'est une menace ke nou pran trè o serye. E non sèlman nou pran l o serye, e les journalistes qui étaient dans l'espace, e sa k pa t la, la vie des journalistes capois entre les mains de ces agents de sécurité de la mairie. E n klè sou kesyon sa, a pati de cet après-midi. Puiske se yon menas ki klèman idantifye nèg yo di Okap piti. Si w di Okap piti, sa vle di nenpòt kote ou bezwen yo, w ap jwenn yo. Dezyèm remak, les agents de la mairie yo ale, e lè yo retounen, yo vini anba radyo a, yo pran yon machin ki apateni a pwopriyetè radyo a. Yo make a demoli devan l, e nèg yo remoke machin nan, yo al avèk l. Nou konsidere sèt atak 1 kòm yn atak a la libète de la près, 2 kòm yn atak sible a la radyo Soleil, pou nou klè, piske nou konnen la pozisyon de sèt radyo pa rapò au tard, au mauvais agissement des autorités nationales et locales. E nou di jodi a, 1, Inyon jounalis nan Nò Dayiti kondane fèmeman cette attaque ciblée par rapport à la presse capoise. Quelles sont les décisions nou pral pran? 1, Nou soti la, kote nou ye la se nan lakou lapolis SDPJ nou, nou sot depoze yon plent fòmèl pa rapò sa ki pase. Dezyèm desizyon, la vie des journalistes capois entre les mains des agents de la mairie. La twazyèm desizyon an l ap fini. Puisque c'est une décision concertée, fòk nou konsète avan nou pran desizyon. Men cette attaque en fin d'année, li choke nou kòm jounalis e nou pran l trè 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 o serye kòm etant une attaque ciblée à la liberté de la presse. Mèsi bokou.